Kòman nou ka itilize rezo sosyal yo pou nou favorize devlopman dirab. Epi dezyèm pati a, slash, kòman nou kapab kreye richès. M konnen ke gen anpil moun ki renmen pati kreye richès la. Anpil, majorite nan nou ki la, se de jèn. Men gen de jèn ki la ki jis la. Ok? Men gen de jèn tou ki la, yo konsyan le fèt ke yo la. E tout moun ki konsyan di fèt ke yo la, yo fè yon chwa ki byen kalkile, byen detèmine. Ok, yo jis bezwen yon ti motivasyon anplis, yo jis bezwen yon kanalizasyon. M pa konnen si lè entènèt te fenk vini nou te konn sa ki te rele Hi5. Pa gen moun la ki konnen. Te gen MySpace. MySpace, jodi a se li menm Facebook, m ta di Twitter, bagay sa yo yo ranplase. Donk Facebook, Twitter, bagay sa yo, yo tiye MySpace. M pral di nou poukisa an pati yo tiye MySpace. E MySpace se te kòmansman Web 2.0. E ban m rapidman eksplike nou sa Web 1.0 a ye. Web 1.0 a, lè entènèt fenk vini, se te konpayi sitou ki te gen chans fè sit wèb. Ou moute sou sit wèb la, ou gade, ou achte, eksetera, apre sa w ale. Ou ka gen chans voye yon email, apre yo reponn ou. Men kounye a, lè MySpace kòmanse vini, Hi5, Facebook vini apre, YouTube, WhatsApp, se yo menm ki vini avèk konsèp Web 2.0 a. E sa ki diferansye Web 1.0 avèk 2.0 a, se lefèt ke m ka pran telefòn mwen la a, se lefèt ke kreyasyon platfòm sa yo ki vin dinamik, ki vin fè ke m ka pale avè w, reponn mwen. Èske nou sonje yon bagay ki te rele Hotmail? Avan ke n ale nan Hotmail. Nou sonje bagay sa yo, sa k pase pa Ayiti a, sa yo. Donk, se premyè fwa yon moun pral kapab monte sou yon chat room. W ap kominike an tan reyèl avèk yon moun. Ou kapab fè biznis an tan reyèl. Donk, sa vin fè ke se sa, se konsèp sa a ki rele Web 2.0 a. Se posibilite ou vin genyen pou genyen yon entèraksyon ki ap fèt e enstantane. E li vin pote yon flo dopòtinite. Anpil platfòm kòmanse ap kreye, anpil biznis ap fèt, eksetera, eksetera. Donk, apati de Web 2.0 a, mwen di tèt mwen, kèt m ka fè yon gwo enpak la. E menm jan nan anpil lòt peyi ap fè enpak, m ka itilize l pou m fè yon bon enpak. E lè m retounen ann Ayiti, m retounen mwen kreye yon antrepriz ki rele Trafik, ki toujou la dayè. E m kòmanse travay, mwen gen yon repètwa dòganizasyon, men menm si w vle fè yon enpak, omwen fò w fè kòb, fò w fonksyone, fò w viv. E mwen kòmanse yon repètwa de ONG ke m kòmanse gen kliyan, pandan paralèlman m kòmanse enpak ke m ap fè a. Enpak ke m te vle fè se ensite Ayisyen, montre Ayisyen ke Ayiti kapab bay tèt li manje atravè pwodiksyon nasyonal. Malerezman, peyi lòk premye vèsyon, dezyèm vèsyon, anfèt, an 2010, an jiyè 2018, ta pral gen 6, 7 jiyè, apre 6, 7 jiyè, ta pral gen peyi lòk. Peyi lòk premye, dezyèm vèsyon, donk tout kliyan m te genyen yo, yo sa ki swa non sèlman kite peyi a, men fèmen operasyon yo, eksetera. Men sa pa anpeche mwen kontinye. Mwen kontinye fè de repòtaj sou yon aspè oubyen yon filyè nan pwodiksyon nasyonal. Poukisa? Pou kapab mete sa. Paske tout chanjman ou vle fè, guess what? Yo kòmanse nan mantal ou an. Epi tout chanjman, si tout chanjman ou vle fè kòmanse nan mantal, ou vle itilize rezo sosyal yo pou kòmanse di Ayisyen, nou kapab bay tèt nou manje. Men pou bay tèt ou manje a, Leta, sektè prive, sitwayen yo, yo dwe fè de bagay pou bay tèt yo manje. E se alò, mwen kòmanse fè de repòtaj, fè de repòtaj, anpil moun kòmanse ap renmen repòtaj yo, pataje, e jiskaske mwen konstwi yon platfòm otou de sa. Ayiti kapab bay tèt li manje. E si m ta mande konbyen moun nan nou ki gade yon repòtaj m fè, mwen pa si gen anpil nan nou ki gade yon travay ke m fè. Petèt gen nan nou ki gade l ki pa menm wè l, ki pa menm rann nou kont, padon, ke se mwen ki fè l. E poutan, se mwen ki fè l. Donk, se sa fè m di, dwe gen yon swivi ki ta dwe fèt pou nou ale plis an pwofondè, pou enpak la reyèl vrèman. efè repòtaj sa yo, yo fè sou non sèlman moun mwen fè repòtaj avèk yo, epi moun ki gade yo. Youn nan pi gwo objektif travay mwen yo, non sèlman sansibilize moun, non sèlman kòmanse mete nan mantal moun Ayiti kapab bay tèt li manje, e Ayiti kapab bay tèt li manje a, se yon konsèp ki global. Se pa sèlman ou wè plante sèlman, men li gen tourism devlope, tourism lokal ladan l, li gen anpil lòt bagay. E nou gen yon kantite envestisè, de potansyèl envestisè ki nan dyaspora a. Kòman nou ka fè pou nou rive a tout moun sa yo? E se sa, se te objektif mwen an tou. Rive konekte yon potansyèl antreprenè, tankou msye ki ap fè kafe a la, ok, rive konekte l avèk youn oubyen yon gwoup envestisè ki Etazini. Moun sa yo, se de moun swa ki pati nan kanntè, oubyen swa ki gon moun fanmi yo kite, paske pati nan kanntè a li vin pa li pa yon dezonè, nan yon sans. Moun ap chache lavi. Ekout, si peyi l te bon, m si ke se pa mwayen sa li t ap chache pou l kite peyi. Donk, anpil nan moun sa yo, e anpil nan moun ki chwazi ale Etazini pa mwayen legal tou, yo gen opòtinite, gen anpil ladan yo ki fè kòb. E gen anpil ladan yo ki ta renmen fè plis kòb tou. E gen ladan yo ki ta renmen envesti ann Ayiti. Lè l gade, li wè yon repòtaj, li wè yon jèn gason ki gen de lòt moun avèk li. Men sa y ap fè, yo nan transfòmasyon kafe. Moun sa a, li gen yon konesans, li gen yon volonte, li gen yon motivasyon. Ki sa l manke, daprè nou menm? Sa l manke? Li manke mwayen finansye. Li manke lajan pou l kapab pwodui an volim, pou l kapab pwodui plis. Mesye sa yo ki la, si yo manke mwayen finansye, y ap jis pwodui pou de twa zanmi yo, y ap jis pwodui pou moun Kanperen. Si yo kontinye fè sa, nan 50 an, nan 100 an, ti biznis la ap ret la, l ka menm kraze menm. Men si yo gen mwayen finansye pou yo pwodui an volim, ekout, non sèlman y ap pwodui pou peyi a, men yo pral vann aletranje. Y ap vann dyaspora a. Oke? Kounye a, retonbe yo pou kiyès y ap bon? Y ap bon pou yo, y ap bon pou ekonomi lokal la, y ap bon pou ekonomi nasyonal la. E nan sans sa, si w wè l konsa, e m p ap gen tan vrèman pou m ta rakonte nou kantite de moun, kantite de jèn mwen gen tan konekte avèk des investisseurs. Kantite de jèn ke mwen gen tan konekte avèk envestisè, ki nan biznis, ki pati, ki rankontre envestisè sa yo, se yon bagay ekstraòdinè. M p ap gen tan vrèman, e lè a ap kouri, fòk mwen ale. Gon jèn la, misye rele Toussaint, m ta renmen misye fè yon ti kanpe. Misye se yon jèn Kanperen. E misye vire, nou gade misye. Misye pa gon mikwo nan men l, m te ka fò misye fè yon ti pale. Men, misye se yon jèn gason Kanperen, lè m vini,